ap fè? M tounen pou ti blag ankò. Mwen menm, mwen pa vin fè moun ri. Bon, m poko kòmanse bay blag la. Wi. Nou pa ka tann. Mwen bay blag. W ap chante ou menm? Anfen. Sa w pa chita? M pa chita. Yo pa kanpe vre. E chita yo di chita menm. Chita. Chita la. Chita la. Chita la. Ou twò gwo e sou sa pou chita. Ou genlè pa wè. Chita sou chèz la. Ou pa chèz la mwen ta wè pou sa yo ba ou konsa. Sa gen moun w ap panse. Kounya pa gen blag ankò non. Poukisa? Oh, bon telefòn pran tout bagay, pran tout distraksyon. Non men, se pa telefòn pran tout distraksyon, an m avè w la pou ba nou ti blag. Non men, mwen bay blag. Blag telefòn, blag kounya, blag lontan yo pa menm. Lontan, lè 3 moun te konn chita, 4 moun te konn chita, yo te konn ap bay blag antre yo, bay ti kont, y ap bay ti blag sa yo chonje, men kounya la, si 4 moun chita yon kote, chak moun a yon telefòn nan men yo, pa vre? Wi. Pa vre? Pa vre, Firi? Wi. Non, she love Firi. Se mwen menm kòman mwen rele? Egare a. Eh? Egare a. Ki nouvèl n ap pot bay moun yo? Moun k ap gade nou, moun k ap swiv nou. Ah, sa nou, nouvèl n ap pote pou yo, n ap di yo abòne a chanèl la, pataje videyo a. Moun yo genlè pa vle abòne a chanèl la. Ah, men nou pa di yo genlè pa renmen fòm tèt nou. Nou di yo abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, kite kòmantè pou nou, pou nou wè kisa ki bon, kisa ki mal nan videyo a. N apresye tout kòmantè yo, n ap di, zanmi nou yo, nou renmen yo anpil. M panse w pa t ap di anyen. E ou menm, e ou menm Chilove? Ah, mwen menm? M pa di anyen non. Ou toujou ap ri. M ap pati pou premye blag la. E blag nou pral bay jodi a wi. Ou pa ta renmen bon bon ti blag? Non, mwen renmen bay blag, m ap tande blag la. Ou pa ta renmen bon bon ti blag? Te gen de frè ki te. Ah, sonje sa w ap di, ou sanble a tonton Nwèl wi. Ki tonton Nwèl? Ah, tonton Nwèl? Ou gon bèl chapo, chapo a bon sanble a tonton Nwèl. M vin bay blag mwen nan. Se ou n ap tann wi pou bay blag la. Ah ben, ok, ok. Te gen de frè ki te zanmi. Kolòn nan bèl wi. Oh, m pa di w sa pou wont non, m di w kolòn nan bèl. Bon, nan fè m kite, m ap kite blag la, m ap kite blag la, m ap kite blag la, m ale. Ti bouda w byen parèt la. M ap kite blag la, m ale. Ya pou bay blag la. Te gen de frè ki te zanmi. Kounye a la, de frè, de frè sa, de frè yo te bon zanmi. Kounye a la, yon jou yo chita y ap pale. Men yo toujou, yo te gon ti kondisyon. Len di lòt, frè, depi w wè m mouri, depi w wè w mouri ou mèt vin chèche m. Yo pa t gen madanm non. Yo pa di depi w wè m mouri, ou mèt vin chèche m. Kounye a la, gen youn ki mouri anvan. Lè youn mouri anvan. Kounye a, de frè yo zanmi. Pandan gen youn ki mouri. Pandan youn mouri, pandan y ap chante antèman an, gen youn ki parèt bò sèkèy la, bò tèt lòt la, li di, Frè, frè, se kondisyon nou te genyen an, ou pa bezwen vin chèche m ankò non. Ou pa bezwen vin chèche m, ti kondisyon nou te genyen an, ou pa vin chèche m ankò non. Sa l gen, sa vle di, banm di w ti pawòl. Èske se pè l pè mouri pandan moun nan mouri a li di konsa? Konbyen moun ki ta renmen, èske w ta renmen mouri? Bon, m ta renmen mouri, pa gen moun ki soti a la. Ou pa ta renmen mouri, yo menm, se pa se kondisyon yo pran, poutèt yo t ap fè ti blag, yo t ap bay blag. E li pa t konn si lanmò a t ap vini an konsa. Men li wè tout moun ap kriye pou li menm, li konn lanmò a pa dous. Ay, kounye a nèg la vin mouri, li di kondisyon moun yo pa. Lè l di sa. Ah, li t ap pale devan moun yo pou li. Ay! Blag sa vre. Nou pati pou dezyèm blag la, pa vre? Oh, n ap tann blag, blag la ap bay. Ah. Te gen yon mesye ki te renmen yon dam. Yon dam bò lakay mwen. Kounye a la, sa k vin pase, men fi a e pa madanm li li te ye non. Se menm yon lòt nèg li pran. Li pran fi a nan men. Men, wa jalou pa w. Gon jou, li gen pwoblèm ak fi a. Li jwenn fi a ap pale avèk yon lòt nèg. Yo di, gon bagay, gon pwovèb ki di w, ti kouto jwenn nan chemen, e nan chemen kout pèdi. Kounye a l gon sèl jalou. Men mwen di pale, èske se vre? Èske kouto a nan chemen, nan chemen l pèdi vre? Ah, se yon patwa l ye. Se yon patwa. Kounye a la, sa k pase, li jwenn fi a ap pale a yon nèg. Pandan l jwenn fi a ap pale a yon nèg, li gon sèl jalouzi k pran li. Lè l rive lakay li, li soti pou l goumen a fi a. Men fi a ka bat nèg la. Fi a ka bat li, men li pa ka fè fi a anyen. Sa w konnen li di fi a? Ou genlè pa konn kiyès yo rele m. Li byen move. Wi, li byen move. Li di ou genlè pa konn kiyès yo rele m. E poutan l pa ka bat fi a? Non, poutan li blag m ap ba ou non. Ou genlè pa konn kiyès yo rele m. Fi a di kiyès, kisa w ka fè m, kisa w ka fè m. Mwen menm ki la, mwen m panse e kèk baton m pral bay fi a. Li di fi a konsa. M se moun m touye tèt mwen sou kont ou m antrave w wi. M ka touye tèt mwen sou kont ou m antrave w, m antrave w. Fi a menm genlè konnen kèk baton. Li genlè konnen nèg la e bat li pral bat li. Kounya li di m ka m touye tèt mwen sou kont ou m antrave w. Nèg sa kapon twòp. Ayy. Kounya nou pral. Sa fi a di, tu poko, poko, poko. Fi a pete kout ri. Fi a pete yon kout ri. Menm ou menm ou t ap ri tou sou tè la. Oh, m t ap ri paske m konnen baton l ta pral bay. Oh, wi, men mwen gentan panse e baton l ta pral ba li. On ti blag ankò, wè on vye ti blag l ap ye. Te gon patnè ki sot lavil, li ale nan lakominyon. Bon nèg lavil toujou ap pran pòz lavil yo lè yo rive on kote. Yo pran ti kola nan men yo. Non monchè, e pa kola yo nan men yo. Ey moun nan mòn ki gen koutim sa lè y al nan antèman yo toujou gon ti sèvyèt. E yo bay dèyè do yo, e ti kola, yo bay yo bay yon ti kola pou yo pran pou y al lakay yo avè. La moun ki mal a many. Sa w konnen k pase? Kounye a la, patnè a sot lavil, li vin nan lakominyon. Y ap bay manje, bay, yo ba l yon diri, vyann li sou tèt li. Sa l fè, l ap benyen pran pòz nèg nan vil li. Yo ba l yon manje. Li manje vyann nan sou tèt diri a. Li manje vyann nan sou tèt diri a. Mwen, m ap veye m wè kilè pou l manje diri a. Li pran diri a, l rele gon chen nan lakou a, l rele chen an ba l diri a. Chen an li parèt, li santi diri a, l pa manje diri a. Sa vle di, li sou moun, li pa ka manje vyann nan, li bay chen an diri a, e sa chen an ye. Mwen blag, m ap ba nou blag, m ap file, n ap pase dwèt nou. Sa w konnen k pase? Gon patnè ki sot Ayiti. Men e pa tout Kongo non, bagay yo rele w Kongo, bagay yo rele w dyès kòm an anglè. Ki yo imigran an fransè. Kounye a la, sa k pase? Misye sot Ayiti. Li vin ap viv nan kay avèk yon patnè l, yon kouzen l. Men, li kòmanse travay. Men patnè a te gon vye kabann l ap dòmi, kouzen an. Kouzen an di, sa k sot la, sa k fèk sot, sa k te isi deja. Li di kouzen l, sa k fèk sot Ayiti a. Li di konsa, a, kabann sa nou gen la, li kraze, ou konnen nou de k ap dòmi sou li, ann wè si n a achte yon bèl kabann poutèt pou nou ta dòmi. Misye di, m pa gon goud. Kounye a, misye pa di l anyen, li konnen li pa gen kòb vre. Sa ale l fè, patnè a ale, sa k te la isi a deja, li fin touche, li tou pase nan kote yo vann kabann yo, l achte yon kabann. Pandan yo pot kabann nan, nou konnen isi a, si y ap pote, si w achte yon bagay, yo pote ba ou nan machin. Li pa annik parèt, kote li pote, yo pote kabann nan pou li a tou, li tou vann vye a, yo tou, li tou vann vye a. Men tou ouvè, patnè a genlè te gen kèk kòb anba, anba vye kabann nan li te sere. Kounye a la, lè l parèt, li wè kabann nèf la. Li di, li di, li pa wè vye a, li kouzen, m te gon kòb anba kabann. Non, li pa di m te, li met men nan tèt li konsa. Li gentan sispèk. Lè l di wè yon kabann, kounye a li di, e kòb lòt kabann nan? Patnè a di konsa, m vann li, m achte, men sa m achte, m vann li. Misye met tèt li nan men. Li di m te gon kòb anba kabann nan, ou retire l pou mwen. Kouzen an di non, bon m ba ou, ou te di ou pa t gen kòb. Kouzen an di ou te di ou pa t gen kòb, bon ou te di ou pa t gen kòb pou m ta retire kòb. Kounye a lè li di kouzen an, ann al avè l, kounye a lè kouzen an pran misye l al avèk li. Lè l rive jwenn nèg yo gentan deba e kraze kabann nan tout. Y ap chèche nèg yo a avèk limyè, yo pa jwenn nèg yo. Konbyen kòb ou konnen li te gen anba kabann nan? Li te genyen 400 dola ameriken anba kabann nan. Li te gen 20 000 pèso anba kabann nan, li te gen 2000 dola ayisyen te sot Ayiti, li te gen anba kabann nan. Ou kwè nan lavi piga yon moun janm fè, ou gen kòb la nan men w, fè yon moun konnen ou gen kòb la nan men w, menm lè w p ap depanse l, fè yo konnen ou gen kòb la nan men w. Men e pa fòt lòt kouzen an non, li pa t konnen si kòb la te anba kabann nan. Se ti blag sa m pote pou moun yo. Y al rize la. Moun yo te al voye marinad avèk kòb la wi. Ki marinad? Non. Si e yo 5 ki te la, yo kòb sa separe. Osinon si e yo 4 ki te la. Chak nèg sa yo pran 4 000, 20 000 pèso. Chak nèg sa yo pran 5 000 pèso, 100 dola ameriken. E dominiken yo, e kòb ayisyen, yo pral vann li avèk ayisyen. Ay, mezanmi, mezanmi, si nou ta renmen tande plis blag, abòne avèk chanèl la. Blag yo bèl, paske nou gen lontan nou pa tande blag. N ap fè moun yo soufri, n ap fè moun yo soufri avèk feyton an. Feyton an, nou poko ka lage. Nou poko ka lage. Nou poko ka lage feyton an, nou gon ti pwoblèm. On ti pwoblèm teknik. N ap aranje sa. N ap aranje sa, nou mèt fon ti tann toujou. Nou konnen nou gen anpil pasyans, nou te kòmanse tann nou. Nou mèt tann nou, abòne avèk chanèl la, silvouplè, nou renmen nou anpil. Ok, ciao!